Se poutèt sa, m ap mande tout moun an jeneral, kwè nan tèt ou, bouste tèt ou, konn valè w, pa kite se sa yon moun di k pral defini kiyès ou ye. E lè w gen yon pitit, fè menm travay la pou li. Sa ka rive m fèt a pa m nan natirèl. Sa ka rive tou m te gen yon paran ki te konn bouste m, ki te konn ban mwen li. Men, w ap viv nan yon mond mechan, mesken, egoyis. Moun ke w pa ta panse dèfwa ka fè yon pakèt enpak sou ou. So, verifye tip de moun n ap mete nan antouraj nou. Gen de moun swadizan n ap rele zanmi, moun sa yo, yo pa, menm yon bon enmi yo pa ka ye. Paske, ooh, antouka, antre parantèz, m p ap antre la. Men la sèl choz, konn kiyès ou ye. Konn kisa w.